Ok. Mwen di bonjou avèk tout pitit 100% bon malatchong yo. Jodi an, se 18, 12e mwa, 2020. Bon, sa fè kèlke moman ke m pa lage yon ti videyo, men jodi an kanmenm, m ap eseye lage yon ti videyo ki pral pote anpil fwi pou nou menm. Kote ke pral gen plizyè lo. Men ki videyo ke l ye? N ap wè kote ke premye pati pa m nan, li ban m 30 02 ki te fè lo pou jounen an, pou yè. Ok? W ap wè 30 02 te fè lo nan maten, te fè dezyèm lo nan maten, 03 te fè premye lo nan sware, e te gen 26 ki fè twazyèm lo nan maten. Ok? N ap gade pou n wè loto 4 lan, li ba nou se 02 e 26. Ok, nan maten, nan sware se te 30 03, an palan de 03. Ok? E, men kisa m pote pou nou jodi an, selon tchèk mwen. Kòm imajinasyon ke nou fè, nou gade pou wè, majorite lo ki bay pandan semèn nan, se boul retounèl. Ok? Men mwen menm m p ap twò kenbe boul retounèl paske gen lòt boul tou. Ok? N ap wè ki boul ki m pran pou jodi an, nou gen 52 nan pati sa la. Ki la? Tchèk la, loto kapab 352, kap 352 oubyen 152. Ok? Pa gen pwoblèm. Nou gen 74 47 14 ki nan dezyèm pati a. Ok? M pran 74. Li kapab 374 oubyen 174. Oubyen 174. Ok? Nou gen twazyèm pati sa la ki se 96. Li bay 96, li bay 52, li bay 59, li bay 26. M pran 96 la, m pran kòm yon boul de rezèv. M di boul de rezèv, kwa tou, sa pral depan. Si toutfwa ke li nesesè pou m bay li nan maten, m ap bay li nan maten. Si toutfwa ke li pa nesesè tou, m ka kite l pou sware. Men se yon boul ki gen plis chans pou l fè lo demen maten. Ok? M se 396 oubyen 196. Ok? Nou pran pati sa. Nou pran pati sa ankò ki se 26. Si y ap bay boul retounèl, li ka tounen. M di 326 oubyen 126. Lè ke m ap gade selon rechèch ke mwen fè nan pati sa yo, n ap wè kote ki 46, 46, 46, repete plizyè fwa. Se pou sela mwen pran 46 nan pati sa. Ok, m di 346 oubyen 146. Ok, n ap wè m gen 2 boul ki rezèv, ki se 96, 26, men pou vrèman afich mwen demen maten menm, m genyen chans m bay 52, 74, epi 46 nan maten. Men, si toutfwa ke m ta vle chanje ide, m ta vle chanje ide, m ka toujou ogmante, swa ke m ogmante 26, ou dimwens tou, mwen ogmante 96 nan plas yonn oubyen 2 nan boul sa yo. Men, jiska prezan, mwen genyen 52, mwen gen 74, mwen genyen 46 kòm boul mwen prepare pou afich mwen pandan demen si Dye ve. Ok, se la ke m rete avèk videyo a, kote ke n ap wè kote lò gen yon ti boul toujou, gen 38, gen 38, gen 36, 38, 61, 18, si n t ap chwazi la, n t ap sèlman chwazi 38 oubyen 36. La, 74 ke n te chwazi deja, 73, ki pa gen twòp chans pou fè lo, 30, 40, sèlman se 74, n ap pran la, nan pati sa. Men, kanmenm, la pa gen chans pou fè lo demen si Dye ve. La, se 85, se yon boul ki trè, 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 trè popilè. Si l pa fè lo aswè a, li gen chans pou l fè lo demen. Ok? Se 85, 52. Ok? M te pran 52 deja. W ap wè 85, si l pa fè lo aswè a, li gen chans pou l fè lo demen si Dye ve. Dakò? Men se la ke n kanpe pou videyo a pandan jodi a. M di ke vrèman boul m ap bay se 52, 74, epi 46. Ok? Li kapab 352, 374, 346, oubyen 174, 152, oubyen 146. Dakò? Se la ke n kanpe avèk videyo a.